ki rele Dash Kay. Dash Kay? Ki jan, ki bò l rete? Pi ba nan kay. Esplike m kay li a, kay kote l rete a, di m. Di m kòman, di m baryè lakay li, ban m enfòmasyon an. Yon ti baryè wouj. Dash ka fè m bal nan men. Mesye, gade misye, mesye, gade misye, oh, oh, m ap touye w nou rele. M ap fè w kite soumoun papa. Ou mèt poze, m ap rive sou ou. E nan blòk la ou rete papa, ou mèt poze w. M ap rive sou ou jwè. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Que si tout ça fait las, les amours s'y passent. Mezanmi nan kisa m pran la? Mesye a mete pantalon sou degre, zanno nan zòrèy, epi tou men l ansanm avèk pitit mwen. Tandiske m te gentan avè patnè a avan. Kisa m pral fè nan ka sa? M gon ide. M pral fè yon transfòmasyon nan kay la. Jan m te ye a, m pral chanje. Se sa m pral fè wi. Manmi! Pa rele manmi! Poukisa m pa rele w manmi? Mwen di w pa rele m manmi paske valè mizè m pase ansanm avè w, m pa ta kwè se sa m wè la ou ta ban mwen pou benefis mwen. Ebyen manmi, m renmen moun nan. Ou renmen l, se mwen k pou di w ki moun ki nan lari a, men e pa ou menm pou k ap di m. Li pa yon vakabon non manmi. Ki kote w rekonèt li? Ou rekonèt li? Ou ka di m kote w rekonèt li? Wi manmi, m renmen l. Kòman w renmen l lan? Pa di m ou renmen l, dja m fin avè w. Mezanmi, jan m wè manman m chanje nan kay sa, sa s on transfòmasyon. Mom genlè konn on bagay banm rele Frandy pou m. Kèt! Misye kap rele m la wi menn. Misye ap rele wi la. Kèt! Gade pyèj wi yap pran m. Gade ka map pran l m wè. B. Mèsi anpil pou sa w fè m nan, m pa t panse se t on moun konsa w te ye. Oh cheri, sa w genyen bebe? Bon menm bonjou ou pa menm di m menm cheri, konsa menm. Ou rive lakay ou, menm rele w pa menm rele m, lè fini ou vin lakay mwen menm manman m ou pa vle pale ansanm avè l. Cheri, jis yon vant fè mal mwen te genyen. M pa gen pwoblèm ni avè w, ni avèk manman w. M pa rekonèt ni manman w pou m ta di se yon bagay m gen ansanm avèk manman w cheri, ok bebe? Pa ba tèt ou pwoblèm ak sa. Ok bbe. M pral sòti, m pral achte yon bagay deyò a èske n ap kapab wè? Ah, pa gen pwoblèm non cheri. Kapab voye adrès la pou mwen pa yon sms bebe. Ok bbe. Alò, chè frè e sè, Jezi revyen. Sa misye gen la menm? Jezi Kris voye m vin preche a chak imen ke m jwenn sou pasaj mwen. Bonswa frè m yo. Men nou tout, nou se frè mwen. Nou se yon sèl kreyati. Sa k pase mesye menm? Ou te gon pitit deyò ki te pastè? Pa konn, se pa byen non. M pa konnen. Men se pa sa pou n chwazi konprann. Men, nou tout, nou se pitit yon sèl Papa. Nou se pitit Bondye vivan an, ki anwo nan syèl la. Li konfye m yon mesaj pou mwen kapab preche a chak frè, sè mwen jwenn sou pasaj mwen. Matye, le chapitre 28, le verset 19. Sa ap di la? Sa misye ap di la? Tape misye pou mwen men. Pa gen tan ankò. Asèpte Jezi Kris. Se gran manda sa li konfye mwen. Ke lapè Jezi Kris ansanm avèk nou. Men l ap vini. M renmen. Ou konnen m vrèman renmen w. Mwen menm tou, m renmen w, m pa ta swete lè w rive pi devan pou lage m. Men cheri, sa k pou fè m gen se kè w k pale. Mwen cheri, se kè m k ap pale. Ou konnen mwen, e sèl mwen manman m gen kòm pitit fi, m pa gen papa, m ta renmen pou w la ansanm avè m pou toutan. Si tankou pa egzanp, si manman m ta vin rive yon lè l di l pa Li pa pran reskonsablite m ankò si afè de mennaj non. Sa w ap fè? Cheri m ap toujou prè pou ou nan tout sa k pase m ap la pou ou. Cheri m p ap ba w manti. Ou konnen ou se alimèt mwen. Ou se sigarèt mwen. Ou se tout sa m posede. Cheri m pa ta vle pèdi w. M p ap lache w menm pou yon mank. M p ap. Cheri, avan yè lè w vin lakay la, jis m pa ka imajine m, mwen manman m ap fè yon pakèt pale anpil, jis m ta renmen konnen kisa k genyen, e se pa mwen konèt ou. Manman w? M pa kwè. M pa konnen si l konn wè m nan lari. Petèt sa ka rive l gendwa m ap pase nan lari l wè m. Li wè m de vizaj men pou moun ke m konnen l pa konnen m pa konnen l. Cheri, m pa ta vle pou m pran mari manman m non paske manman m, manman m se yon pakèt zak lespri men Bon, petèt sa ka rive, petèt sa ka rive. Ou pa renmen m pa renmen sa m nan zòrèy mwen. Petèt sa ka rive l gendwa pa renmen stil mwen bagay. Jis manman m di konsa li pa renmen stil de moun sa yo pou mwen. Men pa gade moun sou aparans. Papa, sèl moun ki papa m se yon pakèt bagay. M pa ka konprann bagay sa yo mwen m ta renmen konnen. Sou aparans, sou aparans manman w gade m cheri, sou aparans. Sa se aparans. Cheri, antouka cheri, an nou bliye sa cheri. An nou fè ti mache. Ok cheri. An nou fè ti mache bebe. Pou m jwenn yon moun ki si rilaks. Mwen pa t mande Bondye too much. Sèlman yon moun ki konprann love. Si m ta gon pwoblèm medikal, l ap kenbe men m, l ap toujou la avè m, avè m. Lavi pa konplike pase sa. Yo brother men jan mwen jan mwen medam yo ap bay la fòm fon fason m jere medam yo papa m pral fon transfòmasyon nan mwen menm wi papa ou wè sa map diw la men se m wè m wè m wè manzè vle pranm sou pyèj men m pa vle pou manzè al metem nan cho avèk avèk ti dam nan non men. Kontwòl lari a menm non nèg mwen tou nwa menm. Yow se nou epi pou jere may nou wi zò. Fòk wè nenpòt nèg nou jwenn nap fè dil la sou li. Bon plan. An nou pati menm. Ou pa wè sa m wè. Kisa m kisa w ka wè m pa wè ah pa bèy blag monchè. Sa se pa blag voye yo la pou wè. Yo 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 talè m gon plan wè sa map fè la map pase dèyè pye bwa a pou m ka tonbe dèyè dwa misye map rale telefòn nan sou li map koze wè ou pou panse li mande yo enfòmasyon ou tande sa m di w la wi. Yo ou pa wè yon patnè antre la pou mwen? Patnè non menn. Kòman ki bò anndan la menm? Wi. Non m pa wè l non. Sa ou fè l? Yo pa bouje. Ah. Banm tout bagay sou ou. E ou vin kale ti jèn jan, vin pran ti plezi nan dlo. Fè m ba ou la. Non mesye. Kouri! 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 Vakabon! Ou wè a kisa m pran la? Ak telefòn monchè! Nou pran, nou pran! Yo brother m pap ka gade sa konsa non papa. M gon patnè ki t ap pale m de yon manbo k rete pi wo a la, bro. M ap tcheke l, m ap manje nèg sa yo, man. Tan yo sou mwen men, m pap gade sa konsa men, fòk kanmenm. Salut mon frè, kòman w ye? Sa k pase la bòdè? E jounen jodi an, Jezi Kris ban m yon misyon pou mwen kapab preche bòn nouvèl la. Etanke mwen sot wè ou ap vini ap pale, m pa konnen si se yon pwoblèm ou genyen. Sa w ap di m la bòdè? Genlè se ou k ranje ape nèg yo anba la pou nèg yo fouye m. Pou tout pwoblèm. Mwen vle ofri w Jezi Kris sa a, li menm. Ki bagay de Jezi Kris misye ap pale m la menn? Ou vle m manje w tou? Pou achte m, pou achte w tou. Èske ou pa ta vle asèpte Jezi Kris sa a? Monchè, aksèpte w di m nan se yonn, men sa m pral di w la se yon lòt bagay. Pandan m ap pase pi ba la, m rankontre de mesye, yo pran tout sa k sou mwen, telefòn mwen, m te gen kepi nan tèt mwen, mont mwen, yo pran tout bagay. Pa mete l an pratik, ou wè sa m di w la? Paske fò m jwenn jistis. Non, fò m jwenn jistis ba yo Non, kite m esplike w. Non. Jezi Kris genyen pouvwa. Jwenn tout bagay. Antoulèka, sa w ap di m nan la, li pa egzakteman.